Moun ki pa konnen, yo pran asirans vi sèlman paske l ap pèmèt yo kite yon benefis, yon lajan pou fanmi yo, pou pitit yo, lè yo pa la ankò. Men moun ki avize, ki konnen byen koze asirans vi a, yo pran l plis pou tout avantaj ke l ba yo pandan yo vivan. Se pa tout kalite plan non, fòk ou pale avèk yon spesyalis ki ka ede w chwazi plan ki ka pèmèt ou fè sa. Premyèman, lè w pran yon plan ki gen benefis pandan w vivan, ou jwenn enterè chak ane e lajan sa a akimile jiskaske lè w rive nan peryòd retrèt ou, ou jwenn lajan pou pran swen tèt ou pandan tout peryòd sa a. Dezyèmman, si w ta vin malad grav, kote w ko fè yon maladi ki mande pou fè anpil depans, ou kapab pran jiska 80 pousan nan benefis ou ta pral kite dèyè a pou w pran swen tèt ou. Pou fini, lè ke ou genyen yon plan asirans avèk yon konpani, ou kapab menm jwenn loan nan konpani sa. Pran loan pou fè biznis, pou w achte kay, achte machin, eksetera. Pa bliye, moun ki pa gen konesans, yo pran asirans vi pou benefis aprè lanmò a, men moun ki avize, yo pran l pou tout avantaj li bay pandan yo vivan. Si w ta renmen nou ede w jwenn jan de plan sa yo, klike sou lyen ki anba videyo a, yon spesyalis ap rele w pou l diskite de sa avèk ou.